Bonjou tout moun, byenvini sou Pen Lespri. Mwen se Ted Metellus. Jodi a nou pral pale de yon sijè ki daktyalite, yon sijè ki ase enpòtan, ki se le silence dans la vie du chrétien. Se yon tèm ki site nan Ansyen Testaman an, ensi ke Nouvo Testaman. E se yon bagay ki kontinye ap repete au jour le jour. Deja envite yon zanmi, yon fanmi, yon kòlèg de travay, oudimwens pataje link lan avèk yon moun si l pa tou pre w. Konsa, la pa la va pase yon ti tan avèk nou e dans l'étude de la parole de Dieu. N ap pran yon kout poz, n ap tounen toudswit. Silans se yon peryòd ke Dye pa pale. Se tankou tout sa w t ap mande Dye, tout sa li te pwomèt ou yo, se tankou l bliye tout. Poutan se pa vre. Nan Ansyen Testaman an, nou ka pran egzanp Jòb ki t ap pale de silans Dye an favè de li menm. Se tankou Dye te kache fas li a Jòb. Poutan, se pa t vre ditou. Nan 38 premye chapit ki gen rapò avèk liv Jòb, nou jwenn Jòb ap eksprime l an fonksyon de silans ke Dye te fè avèk tout priyè li yo, avèk tout siplikasyon li yo. E nan Nouvo Testaman an, pli presizeman nan Mak 15, vèsè 33 a 37, lors de la mort de Jésus, Jezi te fè nou konprann ke Dye te silans, Papa a te silans, paske l te di, Mon Dieu, mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Premye rezon ke n ap etale se ke Dye aji an son tan. Dye aji an son tan. Jak 5, vèsè 7 di konsa, Soyez donc patients, frères, jusqu'à l'avènement du Seigneur. Voici, le laboureur attend le précieux fruit de la terre, prenant patience à son égard jusqu'à ce qu'il ait reçu la pluie de la première et de l'arrière-saison. Vèsè sa fè nou konprann ke non sèlman Dye pa janm an reta nan plan ke li trase pou nou yo, men li fè nou konprann tou anyen pa chanje menm si li silans. Sa l te di w l ap fè a, l ap fè l. E pa gen anyen ke w ka fè ki ka pèmèt ou ajoute yon koude sou lavi w, ou dimwens ou mete yon ti speed nan sa ke Dye ta gen pou l fè. Parce qu'il est Dieu, il sait tout, il est partout, en tout temps, en tout lieu, e anyen pa echape l. E se poutèt sa, e nan vèsè sa, li mande pou nou pasyan à l'avènement du Seigneur, pou nou pasyan nan peryòd ke Dye silans yo. E pi bon bagay nou ta ka fè nan peryòd ke nou remake Dye silans, se konte byenfè l yo. Sinon, l ap reprimande nou jan l te reprimande Jòb pou l mande nou ki kote l te ye, ki kote nou te ye, padon, lè li t ap fè syèl la, lè li t ap fè tè a. Paske anyen pa echape l. Dezyèm rezon an se ke Dye pa dakò pou glwa li pataje. Egzòd 14, vèsè 14, Letènèl konbatra pou vou e vou gardez le silence. Si Dye pèmèt ke ou fè yon bagay pou w debloke tèt ou nan sitiyasyon ke w ye a, ou pral jwenn glwa pèsonèl ou ladan l. E se sa k fè dèfen le feu frère Telor te di yon bagay ki tèlman enteresan, li di, anpil fwa, yon zanmi, yon fanmi konn twouve ke peryòd w ap travèse nan vi a li tèlman difisil, yo chwazi nan kè sansib yo, yo fè yon bagay pou ou. Pa egzanp, yo chwazi pèmèt ou vwayaje. E move chans pou ou, yo deranje w nan plan ke Dye te gen pou ou a. E li te pran yon, li te avanse avèk yon egzanp ki osi sipè, se ke m panse ke nou tout k ap gade m, nou abitye kite stasyon machin nan, epi tou nou avanse pi devan. Ou dimwens, nou pran yon woulib nan men yon moun ki t ap soti nan stasyon an ke nou rekonèt ki mete nou a mwatye wout. E a chak fwa nou kanpe yon tap-tap k ap pase, yon moto, yon veyikil de transpò kèlkonk, nou remake ke li gentan plen, li gentan chaje. E se sa ki vin koz nou fè plis tan nan wout la. Se yon fason pou frè la te fè nou konprann ke nou pa ka ede Dye nan anyen. Okontrè, lè nou kite klas la, lè nou deplase kite e kote li te mete nou an, nou vin pase plis tan nan wout la paske nou pa atann sa ke Dye te planifye pou nou an. Wi se vre, Dye te gentan konnen l ap fèt konsa, men pa bliye ke Dye kreye nou avèk lib arbit nou. E objektif silans sa, se paske Dye gen bezwen pou nou genyen yon temwanyaj. E le feu Telor te di ankò nan yon mesaj, gen 2 eleman fondamantal ki ka pèmèt ou fè wout lwen avèk Dye, se yon temwanyaj avèk yon revelasyon. Yon temwanyaj k ap pèmèt ke non sèlman ou afèmi ou menm, men k ap afèmi moun ki nan antouraj ou. Menm jan nou kapab di ke si Dye te sove Danyèl nan fòso lyon an, avèk 3 lòt zanmi yo, Sadrak, Mechak, Abèdnego, nan founèz ardant lan, menm jan l te fè sa pou entèl nan tan sa, li ka fè l konsa pou mwen tou. Ou vin tounen yon egzanp vivan. Lè sa, moun kapab di, si Dye te pase avèk entèl, mwen menm tou, li kapab pase avè m. E nou li nan Jak premye, vèsè 2 e 4, Mes frères, gardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés, sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Mais il faut que la patience accomplisse parfaitement son œuvre, afin que vous soyez parfaits et accomplis, sans faillir en rien. Donk, Jak fè nou konprann ke non sèlman silans lan gen objektif pou afèmi nou, men li pèmèt ke nou antre nan yon lòt dimansyon espirityèl ki se lapasyans. Gen yon pwovèb ki di konsa, avèk pasyans w ap jwenn trip foumi. Men se verite, se pa paske nou ka wè trip foumi a a lèy nu vre, men se yon fason pou l montre nou ke osi enfini, ensinyifyan, padon, an epesè ou di mwens nan gwosè yon foumi, otomatikman ke w chwazi pasyan, gon seri de bagay ou kapab fè. Avèk pasyans, w ap ka konprann ke Dye aji nan tan l, w ap konprann ke li pa kite ankenn moun pase avè w se pou glwa li pa pataje, e w ap konprann tou ke silans lan se pou w kapab gen yon temwanyaj, e w ap konprann ankò plis ke se pou non sèlman ou menm ou kapab afèmi, men pou moun ki nan antouraj ou yo kapab afèmi tou, e lè sa a w ap vini yon sous denspirasyon, yon ankraj denspirasyon. Mèsi a ou menm ki te pran du tan pou gade, pou patisipe avèk nou. Deja n ap di w mèsi paske ou akòde nou tan sa. E nou di Bondye mèsi ki pèmèt ke levanjil li ap fè wout li e ki pèmèt ke ou menm ou atantif a pawòl li. Pa kenbe mesaj sa pou ou. Abòne avèk chanèl la, pataje l, kòmante l, envite yon zanmi vini gade. E se konsa w ap pèmèt ke levanjil non sèlman ale pi lwen e w ap pèmèt ke travay la avanse. Ou kapab kite nan kòmantè yo yon kesyon. Li pa oblije de sijè sa ke nou pale jodi a, men ou kapab toujou gen yon kesyon k ap brile w depi kèk tan, ou anvi gen yon limyè sou li. Ou kapab kite kesyon an, epi nou menm n ap reponn ou osi rapid ke posib. E si ou vle rankontre, si ou vle rantre an kontak avèk nou, ou kapab fè sa nan 37 21 75 76, se nimewo WhatsApp nou, ou dimwens ou kapab rele nou nan 33 16 52 46. 33 16 52 46 pour nous appeler et 37 21 75 76 se nimewo w ap jwenn nou sou WhatsApp. Babay tout moun, ke Dye beni nou abondamman, ke l kontinye pwoteje nou jan l te fè l nan tan pase a, jan l ap fè l kounye a e nan jan l ap fè l nan peryòd difisil ke nou ye a e nan tan k ap vini aprè. Babay tout moun, Bondye beni nou.